ka just voye yon lyen ba yon moun, moun nan annik klike sou lyen an, e il suffit ke l klike sou li, l pirate. Oh Jezi, gad mesaj, gad mesaj. Ok, lyen m ki te gen tout bagay sa yo. Ah non, m pa yon telefòn, m se yon pòch. Wi, w anvi fè yon kriz menm jan avè m, e pou w kòmanse gade mesaj pou tèlman w wè mesaj pou dlo sot nan je w? San dout wi. Enben, nan mòd sibèsekirite a, nou tout nou siveye. Si n pran an kont jeyan Google la, paske l tande tout sa n di. Manti? Voici les voix disponibles. Li tande prèske tout sa n di. Ben, se konsa tou, ou ka gen yon zanmi w, yon mennaj ou, etc., I don't know, ke w ta renmen konnen tou sa l di, sa l ekri, mesaj li yo. Ben, se pa ase difisil. Bon, li ka difisil wi, men se sof si ou pa t ap gade videyo sa. Pase la, nou sou chanèl Ready Kolo la. E sou chanèl sa, w ap jwenn kote ke n ap pale de teknoloji, devlopman pèsonèl, e libète finansyè, epi tou un peu d'humour. Se, m pral montre w kijan w ka enstale yon keylogger. Keylogger a kote ke ou ka enstale l sou telefòn ou oubyen laptop moun nan. E il suffit ke w enstale l, w ap jwenn tout sa, tout sa l tape sou laptop la. Peu importe ke se modpas, se kont bankè li, se peu importe sa l tape a, mesaj ke l ekri avèk lòt ti gengenn li gen sou ou a, w ap jwenn tout. Il suffit ke w enstale yon keylogger. An gwo, kisa yon keylogger ye? Yon keylogger se jisteman yon aplikasyon, yon lojisyèl, ou di mwens yon materyèl, wi, paske gen keylogger de tip de materyèl. Gen de keylogger ki materyèl kote ke ou ka mete l a laryè de òdinatè a, antre klavye a epi antre òdinatè a. Li vin sèvi yon pon, sa vle di ke tout sa ki pase pa klavye a, w ap jwenn li. E il suffit ke se pa klavye a bagay sa pase, tout pifò bagay yo pase pa klavye a. Anpil bagay ke w ap tape, moun w ap ekri, SMS, etc., tout pase pa klavye a. Men keylogger li menm ki de tip lojisyèl la, li pi fasil e se li ki enteresan. Se li menm tou ke nou pral pale w la. Li la, li rekipere osi tout frap klavye yo, tout sa moun nan tape. Men gen de keylogger ke w ap genyen, se pa sèlman sa moun nan tape y ap ba ou. Y ap ba w mesaj WhatsApp li, ou ka fè de screenshot a distans. Men tou sa, n ap jwenn yo pi devan nan lòt videyo ke m ap fè. E m espere ke w ap abòne a chanèl la tou. W ap jwenn anpil moun nan moman k ap di w, e vini, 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 m ap montre w kijan pou pirate telefòn. Vini, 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 m ap montre w kijan pou fè sesi, kijan pou fè sela a distans, san telefòn moun nan pa nan men w. A non, sa m ka, m demanti l kategorikman, se blòf. Il suffit. Sèl fason ke ou ka pirate telefòn moun nan a distans, se sof si ou voye yon lyen ba li, e lyen sa a l ap download yon aplikasyon pou l enstale sou telefòn li an. Sa, tout sa yo se atak pa phishing. Epi tou gen de fason ke ou ka pirate moun nan, e m ap montre nou l nan yon videyo k ap vini semèn pwochèn. Kote ke w ap annik, ou ka just voye yon lyen ba yon moun, moun nan annik klike sou lyen an, e il suffit ke l klike sou li, li pirate. A wi, li ase fasil. M ap montre nou kijan n ka fè l. Men tou sa, jan m di w la, fò w gen aksè a telefòn moun nan, si toutfwa se pa lyen an ke w voye pou li. E jan m pral montre w li a, fò w gen aksè a telefòn moun nan. E gen de mwayen ki fasil pou gen aksè a telefòn yon moun, il suffit ke se yon zanmi w oubyen mennaj ou. E cheri, silvouplè m bezwen telefòn ou m fè yon bagay. Gen anpil moun k ap doute wi, si l konnen w pa kwè nan li. Antouka, se sa k fè w dwe fè moun nan gen konfyans nan ou. Pa, m pa di gen konfyans nan ou pou twonpe l non, men un minimum de konfyans li gen nan ou, se pa twonpe w twonpe l, se jis pwoteje w vle pwoteje l. A wi, paske keylogger sa m pral montre w la la, ou ka menm jwenn lokalizasyon moun nan avè l. Si moun nan, a vrè di, li gen yon pwoblèm, ou ka, a vrè di, jwenn lokalizasyon ki bò l ye. Sitou nan moman sa nou konnen gen anpil kidnaping. L ap itil ou menm jan w ap konn mesaj l ap ekri yo tou, e si l gen yon pwoblèm ou ka ede l. L ap vrèman itil. Paske gen anpil moun k ap di w vini, vini, y ap montre w jan pou pirate, jan pou fè sesi, jan pou fè sela, epi kou rive nan wout yo lage w. Se kòmsi se jisteman view a yo te bezwen. Men mwen, m bezwen view a wi, men se pa sèlman view a m bezwen. M pa fè videyo sa a nan fason pou m voye w al fè vye bagay. M jisteman fè l a bi edikatif. Kote ke m ap montre w kijan pou fè l, se pa pou w al pirate moun, se pa pou w al fè des choses san moun nan pa gen konsyans ke w ap fè sa w ap fè a. Se jisteman sa k fè ke mwen itilize aplikasyon sa a tou. Kote ke m fè l jisteman a bi edikatif e itilite, jan w ap itilize l, itilizasyon w ap fè avè l, sa p ap konsène m. nan okenn kondisyon, nan okenn ka, sa p ap gen rapò a mwen menm. Se jisteman, mwen montre w kijan pou fè sesi, kijan pou fè sela. Menm jan w ale nan mache, w achte yon kouto. A kouto sa w ka touye moun. Konsa tou, ou ka fè manje avè l, ou ka fè de choz k ap itil. Ben se konsa m ap ba w konesans lan, se ou menm ki konn kijan w pral itilize l. Wi, menm jan nou wè la, w ap ennik ale sou Google Play Store oubyen Google App Store. Epi ou make Keylogger. Menm jan ou wè la, ou make Keylogger, ou pran premye aplikasyon ki se Flash Keylogger. Gen plizyè ou ka itilize, men m itilize Flash Keylogger a. Jan ou wè la, m ap just download li. Il suffit ke ou download li, w ap just ouvè l, epi w ap wè m ap montre w tout demach ke ou sipoze fè pou w mete li an fonksyon. Prèske enstalasyon. Ok, ouvrir. Ok, la, ou sipoze kreye yon password pou lè w ap ouvè aplikasyon pou se sèl ou menm ki ka wè sa w ap mete a. Mwen, bon, mete 1, 2, 3, 4, ok. 1, 2, 3, epi ou peze continue, la ou ka just close. Ok, la ou sipoze aktive l paske fò l gen aksè avèk tout bagay ke ou bezwen, ou pral nan aksesibilite a. Wi, epi ou just tape sou Flash Keylogger epi ou aktive. Ok. Ok. Kounye a, m ka di ke tout bagay gentan an fonksyon la. Se jisteman, ban m fè, m ba w egzanp, ban m al nan mesaj, ok. M just ekri yon mesaj, salut, subscribe. Sa vle di ke tout sa moun nan tape la, tout gentan anrejistre. M ap ba w prèv la pou wè, ok, ban m tounen. Ok. Ou tape sou Flash Keylogger a. E ou ka menm fè ke li pa parèt sou ekran an. Wè, mesaj. Sa e paske nou sot nan mesaj la la. Men ni, wè, to my channel, envoye un message, subscribe. Tout sa yo se yo ke m sot ekri la. E ou te wè yo. Ou ka just exporte l. Wè, yo di w pou ale nan mes fichiers, ban m retounen pou m ale pou m montre w. Wè, m exporte l. Ou ka just retounen pou ale. Ban m al nan mes fichiers. Il suffit ke w ale nan dosye a, epi w ap just chwazi lokasyon w te ba li a, ki se Flash Keylogger. Men ni Flash Keylogger anlè, ok. Epi il suffit ke w jwenn li la, ou tape sou li. Il suffit ke w tape sou li, ou ouvè l. An montre w cette fois seulement si. Wè tout mesaj ou sot ekri yo la. Enben se konsa tou, ou ka just tounen epi ou jisteman pataje l, ban m fè l pou wè. Twa ti pwen anba anba epi pataje. Epi se ke ou gen aksè a sa, ou just voye l sou telefòn. Gen de mwayen ki pi fasil, kote ke w ap jisteman gen aksè a telefòn moun nan san w pa bezwen manyen l menm. Se jisteman lyen an w ap voye pou li. M ap just montre nou jan de bagay sa yo nan videyo ke m gen k ap vini nan jou yo la.